Dèfwa, gen yon seri de ti jès trè senp ki gen anpil konsekans. Antwàn se yon mesye k ap travay nan yon izin kote yo konsève anpil nouriti, anpil bagay glase, men sou tanperati ki vrèman frèt. Yon vandredi tankou tout vandredi, Antwàn ap fè yon dènye tchèk nan yon gwo sal ki glase, ki gen anpil bagay ladan l, pou l wè si tout bagay an òd anvan li ale an vakans. Men gen yon lòt anplwaye k ap pase, ki panse se li menm ki dènye anplwaye ki rete nan bilding lan, li fèmen pòt la. Donk, Antwàn fèmen nan yon sal ki glase, m pa menm ka di w ki degre l te ye, se vrèman konjele Antwàn ap konjele. Li frape adwat, li frape agoch, rele, pèsòn pa ka tande l paske sal la gwo e li gen gwo motè k ap fè bri ladan l, li frape, l rele, pèsòn pa ka tande l. Aprè 3 zèdtan, li kòmanse pa gen fòs ankò pou l rele, pou l frape, paske kò l kòmanse vin vrèman ap fè glas. Pòt la ouvri, gadyen an vin mete l deyò. Misye entrige pou l di, O, sa k pase? Men kòman w fè konnen mwen anndan an pou w vin mete m deyò? Gadyen an di, M ap travay isit la depi tanto 20 tan. Ou se inik moun, lè maten ki toujou di m bonjou, trè saj, ki rantre anndan bilding nan al travay. E lè zaprèmidi, menm lè tout moun pa wè m, y ap kouri rantre lakay yo pou y al jwenn moun yo renmen, pou y al jwenn fanmi yo. Yo pase sou mwen konsa, ou toujou gen chans pou w di m orevwa, bòn nwi. M sonje maten an, yon bo souri ou te pase, ou te di m bonjou. Men, aprèmidi a, pandan tout moun fin ale, m ap reflechi, m pa sonje m te jwenn yon orevwa nan men w avèk yon souri. E m konnen lè vandredi ou se moun ki travay tankou òlòj, lè lè a rive ou toujou fin mete tout bagay an òd pou w al, an òd pou w ale lakay ou. Ou toujou di m bon wikenn, men m pa sonje sa jodi a. Donk, se l'une des raisons ki fè m di ou pa ka pa anndan bilding lan, m te on ti jan enkyè, m kòmanse tcheke adwat agoch pou m wè èske gen on bagay ki rive w. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? M swete nou anfòm. Se Nèg Foto ankò ki rantre lakay ou ankò pou yon lòt ribrik kote yon seri de ti jès ou fè konn gen anpil enpòtans, yo konn fè anpil, anpil efè nan lavi nou. Donk, se fò n ta di ou sa ki rantre lakay ou, pou ou pa rate ribrik sa yo, abòne w avèk chanèl la, pataje l bay zanmi w, peze notifikasyon klòch la, de fason aske lè nou sot yon lòt istwa pou w ka jwenn. Gen moun ki panse se lè yo bay anpil lajan, se lè yo achte yon machin ba ou, yon kay, oubyen yo ede w nan yon vwayaj, oubyen yo peye lekòl, inivèsite pou ou, ki konte. Non, se pa sèlman sa. Efektivman, jès sa yo konte, yo gen de grann enpòtans. Men nan lavi de tou lè jou, dans le train-train de chaque jour, gen yon seri de ti jès tou piti ki genyen anpil enpòtans. Menm jan w ka bay yon bouke flè ki di, m raple m, ou enpòtan pou mwen, m ap toujou sonje sa, mèsi pou sa w fè. Lè w bay yon flè, li sinifi tout sa. Enben, se menm tou, yon salitasyon, bonjou. Pa bonjou ou fin di l ou kouri ale non. Paske lè w di comment vas-tu, pa egzanp, se yon kesyon w poze, fò w ret tann repons lan. Gen moun ki di w, ah, comment vas-tu? Epi l tou ale, l pa menm tande si w ap di, ah, ça va bien pour moi, mais ma fille, ma femme, mes enfants, et cetera, ils ne vont pas bien. Non, yo pa menm tann repons lan. Pou yo, se misyon akonpli, depi yo di w comment vas-tu, yo ale. Non, Gen yon seri de ti bagay fò nou pran san nou, fò nou prete atansyon avè yo, nou pa ka viv nenpòt kòman, gen de bagay ki gen enpòtans kapital, fò nou fè yo, fò nou respekte yo, fò nou viv yo. Donk, kote n ap travay, nan biwo, nan lekòl, nan inivèsite, nenpòt sa n ap fè a, toujou prete atansyon avèk yon seri de ti jès ki.